Bonjou, bonswa, mes coucous, comment ça va? Ça va bien? Jodi la, sa se mwen menm ki pral fè 3 spaghetti gourmet, jan w ap gade la. Spaghetti goyòlen. Ann gade kijan m pral resevwa, remèt sa. Apre sa, sa se ground beef lan, jan w ap swiv lan. Nou pral byen platiye l pou nou ka byen peze li avèk bagay sa, jan w ap swiv lan. Ok, nan dlo spaghetti la, nou met yon ti lwil, nou met ti jiwòf, everything. Nou met ti magi, magi la gentan fond, jan w ap swiv la, nou kite dlo la bouyi. Nou pral mete ti dlo vinèg sitwon an. Epi kounye a, n ap itilize men nou pou nou ka byen patinen, patrinen. Mezanmi, oh, gad kaka. N ap mete ti epis, jan w ap swiv la, m mete l nan men m. E pa pale men m mal paske mwen clean li, ok? Apre sa, n ap mete yon ti garlic, pa anpil. N ap simen l sou li, jan w wè an. N ap mete yon ti chicken seasoned, jan w swiv la, pou l pa sale. Oh, mezanmi, li kraze m. Li bon. N ap mete yon kiyè magi, simaye l byen simaye. Sa bon. Sa se piman dous lan avèk zonyon lan, avèk piman pike lan, m pral rache pou m ka mete l ladan depi atè. Ok, sa se kijan m rache zonyon lan, piman dous la, piman pike lan. Sa se chodyè la k ap boule, jan w ap swiv la, nou pral mete bagaj yo fri avan, paske fò fri vyann nan avan. Kounya la nou pral bwase yo byen bwase, jan w ap swiv lan. Vire yo. Ok. Paske w bezwen bagaj yo kwit byen bonè. Bwase l pou l pa kole. Kounya spaghetti la bouyi tire tèt li jan w wè la. Toujou vire l pou l pa kole nan men w tou. Ah, m gen lontan m pa ban nou yon spaghetti byen moles. Ok, sa se lwil lan, jan w ap swiv la. M pa met anpil lwil. M met yon ti kòl. M konnen nou gen lang. Ok? Epi vyann la still ap konsonmen, byen konsonmen. Sa se hot dog lan, jan w ap swiv la, m rache hot dog la byen rache. Ok? Ah, medam. Kounya nou pral fri l. Ok, sa se zonyon dous lan ak piman dous lan, jan w ap swiv lan. Ok, m fin rache yo byen rache pou lè spaghetti a bon pou m ka mete. Kounya la, sa se ragoud lan mwen mete nan hot dog lan pou l a fri, byen fri. Waldo! N ap mete 2 ti sizon goyo ladan, jan w ap swiv la. Kiki se anvi pou l anvi pou Waldo ap konyen. Kiki stop, pa fè bri konsa. Ok, so that's the spaghetti, jan w ap swiv lan. M oblije brase l avèk kiyè, ok. Mezanmi, li manke kraze, ok. Se konsa m fè l, se konsa vyann boule an vin renouvle sou li. Byen bèl, byen grende, byen moles. M mete ti piman dous, everything sou li. Done by moi, byen gou, byen bèl. M regrèt m pa t fè manje sa bay mari m. Èske w wè lavi? Masisi sa yo chita byen fò, looking good, cooking, whatever. Ok, anyway, timoun. Jan n ap swiv lan, men kijan. Jodi a m resi ba nou yon full vlog because m pa t ka fè vlog semèn pase. Ok, men ti hot dog. Everything. Kounya m pral drese l pou m bay chak masisi yon asyèt k ap ouvè gòj yo nan ti tèt kay mwen an. Oh, look at this. Regarde la couleur de ça. Odeur de ça, beauté de ça. Ok, sa se pou Waldo, jan w ap swiv la. M tire l pou li. Masisi sa pa manje anpil, se yon ti kal li manje. Sa se pou Bestim, of course, Bestim se yon aloufez. Sa se pou li, ok? Nou pral ba manje li. Big enough. Janet, I'm not hungry. That's not big enough. Janet, look. Ok, chak medam yo gon gran spot chek kote yo a, jan w ap swiv la. Tout medam yo manje, cheri. Ah! Hein? E pou vlog la, ba nou vin konprann patnè. Pou vlog la, Waldo, you should. Best. Ok, sa se spaghetti la, jan w la met ti ketchup sou li. Epi sa se yon ti kal, sa se yon ti ji apple, jan w wè m nan. Mwen mete l nan sa, mwen pran 2 ti ji, sa yo tèlman bon. Lè m al nan store, m toujou leve yo. Ok, done by moi, merci, c'était un réel plaisir. Ok, sa se tout rès spaghetti la ki rete nan chodyè la, jan w ap swiv la. Ok? Se konsa m fè l, but ou konnen.